Bonjou e bonswa la Repiblik. Ti videyo sa m ap fè l maten an pou Ayisyen m yo ki Chili ki ta renmen konnen nan ki dat y ap touche bòno ife inivèsèl la. Yo gen dwa di w kalifye, men w ap tann se jodi a pou yo ta depoze l pou ou, kòm se jodi a yo di y ap kòmanse peye l, ou panse w t ap jwenn li jodi a, ou wè l pa monte sou kont ou, pa fè tèt cho. M pral montre w kòman pou gade nan ki dat y ap depoze kòb ou pou ou san pwoblèm. La, nou pati. Paw! Nou antre sou Google. Ingreso Familiar de Emergencia. Nou lage l la. Epi, nou fè klik, wè la. Sa e 29 la la, y ap kòmanse peye. Pou 5, ou ka fè, gon apelasyon si yon moun te fè l pou mwa pase a, l ap fini pou 5. Epi pou 6, w ap ka fè enskripsyon pou bòno k ap vini pou mwa out la. Ya. Kote ou wè ki gen 3 ti pwen sa yo anlè a, ou klike sou li. Paw. Ou ale kote ki di Mis Pago. Peze Mi Pago. Si ou pa gen Clave Única, ou deja wè anlè a, w ap mete lout ou, w ap mete dat ou fèt la, w ap di jou, mwa, ane. Apre sa, w ap mete nimewo seri kanè a. Kòm mwen menm deja ki gen Clave Única, m ap pral eseye avè nou avèk Clave Única. Pou n ale la. La, yo mande m lout mwen anlè a. Kòm li tou aktive sou kont mwen, m annik peze l, paw. La tout bagay kòrèk epi m di kontinye. La, yo montre m tout pag mwen yo la. Wè li, tout pag mwen yo deja la deja. Men, yo mande m, mwen menm ki pa konn ki jou y ap depoze kòb la pou mwen, dèske m wè jodi a yo pa depoze l, m ale kote ki di detay pago. Anlè a la ou wè l li make detalle de pagos. M fè klik sou li. La, yo ban m yon lis kote m gen tout kòb mwen deja, sa m te touche. Bon, kòm se sa m poko touche a m bezwen wè, ki se setyèm pago pou ane 2021 an. Bon, m ale nan 400 ki anlè a, m di detay, ver detay. La, yo di m, Kesno Michel, lout, y ap depoze kòb ou pou ou le 3 uityèm mwa 2021. Sa vle di yo fè m konnen y ap depoze kòb la pou mwen pou 3 out. M pa bezwen fè tèt cho, 3 out, kòb mwen ap vin jwenn mwen sou kwent dalout mwen. La, si w pa t konnen, lè nou desann pi ba, ou wè yo di w, monto, y ap peye m pou 4, y ap peye m 400 mil, se pou 3 moun gen nan registro social de hogar mwen. Yo di m pago a an kou, yo di m y ap depoze l nan Banco Estado, epi se yon depósito l ap ye, ni se pa prezans. A vle di gen moun ki fè l ki pa konprann, si se pou depósito pou yo fè l pou li, oubyen se an prezans pou l ale nan bank lan. Paske gen moun, fecha l gen dwa rive epi yo depoze kòb la pou li, epi l pa monte sou kwent li, rezon ki fè sa, li klè, lè w t ap fè pwosesis la, ou gen dwa pa t konprann espanyòl la twò byen. Ou te pran prezans, sa vle di chak fwa y ap depoze l pou ou, w ap depoze l an prezans, ou menm w ap oblije mande travay ou yon pèmi pou w ka al chache kòb sa. Men li pa pwoblèm, m ap vin ak yon videyo pou ou nan jou yo k ap vin la, m ap montre w kòman pou w ka chanje done yo, si w vle pou yo depoze l pou ou sou kwent dalout, sou cuenta corriente, osinon sou kwent ahorro. Bon, se yon reyèl plezi pou m te fè nou konnen sa nou pa t ko konnen an. Bon, swete nou konprann, ya, aplike l, epi pa neglije ban m love la sou YouTube.